Segonn. Ban mwen segonn. N ap viv nan yon tan, n ap viv nan yon moman kote ke nou tout dwe rann kont ke gon efò pou nou fè. E sa m ap di la, m adrese m espesyalman avèk tout kretyen. Tout moun konn pozisyon m deja, konn liy mwen deja. Mwen vini pou mwen retounen pale sou menm liy ke m genyen. Gen yon pwoblèm nan ki alabaz. Depi nan fason yo pote levanjil ba nou an Ayiti. Anpil kretyen, anpil legliz, anpil sèvitè preche, ansenye, andoktrine moun yo ke yo se sitwayen selès, anyen sou tè a pa enterese yo. Ou konnen bagay sa yo se bagay ki fo yo ye. Kòm vrè fis, bagay sou tè a dwe enterese w. Kòman n santi nou kòm kretyen chak fwa gon pwoblèm ki pase nan peyi an epi n ap di leve kanpe pou n priye? E tandiske gen yon angajman nou pa janm pran, nou pa janm respekte. Si objektif lan sèlman se ale nan syèl sèlman, nou pa bezwen kriye lè gen bagay sa yo pase. Nou pa bezwen plenyen lè gen bagay sa yo pase. Okontrè, manje tann pou n al nan syèl. Paske nou kretyen nou koupab. Sa k ap pase an Ayiti la, nou kretyen nou koupab. Anpil pastè koupab. Al negosye ak gouvènman anba anba, apre ap regle biznis yo, eksetera. Nou koupab. M ap di l a moun ki vle tande l, moun ki vle pran e moun ki vle mete l an aplikasyon, e w ap toujou ka tande sa isi a. Nou aple pou nou deveni dè sitwayen selès, men nou toujou dè sitwayen terès. Nou gen bagay pou nou fè sou tè a. Se tou nòmal pou yon moun ki san krentif pou l ap ame jèn gason avèk zam pou l al detwi lòt moun. Se tou nòmal pou nou gen yon nasyon ki dirije pa dè kowonpi, pa dè bandi, kit nan gouvèneman, kit nan opozisyon. Li lè li tan pou nou menm, kòmanse sou mwen, rive sou nou, pou nou sispann vote bandi. Pou nou sispann aplodi bay bandi. Pou nou sispann griyen dan a bandi akò Labib. Pou nou sispann nan tete lang avèk bandi. Kit yo senatè, kit yo minis, kit yo prezidan, kit yo nan opozisyon. Tout moun ki nan opozisyon, yo pa t nan gouvènman yè? Tout se yon bann payas. Tout se yon bann payas. Yo gaspiye jenès la. Yo pa mouri, paske se nou yo pran pou fè sekirite nou, sekirite yo. Men se nou k ap mouri. Y ap ba nou 1000 goud pou n al vote yo. Men tandiske, lè yo fin eli, yo chanje nimewo telefòn yo. Ou pa ka wè yo ankò. Èske n ap kontinye vote kowonpi, malfektè, bandi, oubyen n ap chanje konpòteman pou n vote moun ki gen krent pou Bondye? Dè jèn kalifye, dè jèn konpetan, dè zansyen ki pa genyen yon pase doute, ou pa tande non yo soti nan nenpòt vye rapò. Pèp Tabènak Elyon, nou menm k ap swiv mwen un peu partout à travers le monde, nou tout bouke. La Sendomeng kèlkepa ap bouje epi nou menm n ap fè bak. Nou menm kretyen, sèl bagay nou ki fokis nou, rayi moun k ap grandi, gade sa yon moun mete, rayi yon frè nou k ap evolye, kreye divizyon, tandiske nou gen yon peyi k ap fini nan men nou. Jodi a, nou p ap preche. A ki kè? Pou t al prepare yon mesaj pou n preche. pa gen kè sa. Paske nou chaje polisye legliz la. Se te ka Seyan, se te ka Zamò, se te ka Jaklen, se te ka Sè Fefe, se te ka Lagrenad ki te legliz la. Nou chaje, se te ka Stefani, nou chaje polisye legliz la. Nou chaje fanmi m ki polisye, ou chaje fanmi w ki polisye. Pou gade pou wè kòm manman, kòm sè, kòm frè, pou yon bagay konsa k ap pase, epi pou nou wè yon bann kowonpi ap ranse nan radyo, ap radote nan radyo, ap betize nan radyo, ap fè gwo gòj nan ranmase, ap fè gwo gòj nan radyo te rans, sa k ap defann pouvwa oubyen sa k ap defann opozisyon. Nou lèd, nou sal, nou sanble makak. Pèp lan bouke, nou bezwen yon lòt nasyon. Pa avèk kowonpi. Nou bezwen yon lòt nasyon. Gen anpil jèn ki konpetan. M ap site yon moun, li pa zanmi m. Yon moun tankou yon jèn tankou Etzer Emile. Yon moun tankou Sony Lamar. Nou gen anpil jèn kon. Ou wè Clarens pa zanmi m, Clarens Renoir. Men se moun m renmen diskou l. Ou pa tande l ap di w al brile, al tiye. E se sa w n bezwen nan peyi a. Se sa w n bezwen. Se sa w n bezwen. Bondye beni w maten an, a la glwa de Dye.